Frè Renel Haiti, m fè videyo m, fè videyo pa w, Frè Renel Haiti sou Facebook, sou Twitter, sou Instagram, Frè Renel Haiti. Rezon k fè m fè videyo sa, m vle di tout moun, kit ou dyaspora, kit ou Ayiti, se pa nenpòt moun, kit se fanmi, kit se zanmi, pou bay nimewo telefòn ou. Lè m di sa, se pa bon ou pi bon ke lòt moun nan, men fò w be careful ki moun ou bay nimewo telefòn ou, si se fanmi, si se zanmi, gen ladan yo e demon yo ye, on, e dyab. Poukisa m di sa? E Nopen ki se yon konpayi e long distans, ou konprann, ou gen dwa achte, ou konprann, e minit pou rele Ayiti, epi ou dimwens tou ou gen dwa mete minit sou telefòn moun Ayiti pou yo, kit yo gen Digicel, kit yo gen Natcom, ou gen dwa mete minit pou yo. So, m pa t gen tan pou m te pase nan yon init e transfè oubyen nan yon cam transfè. So m ale sou nopen.us epi m voye matant mwen chak weekend m voye minit bay matant mwen. So m ale sou nopen.us so m voye minit bay matant mwen. Kounye a la pandan m ap benyen m al travay telefòn mwen sonnen m pran l. Frè Renel kòman w ye la? M sezi paske w konnen matant mwen fanmi m e sa k fè m renmen fanmi m. Yo mèt ap mouri grangou la yo p ap mande w anyen. Ou konprann? Gen fanmi k visye men fanmi m yo menm yo mèt ap mouri la yo p ap mande w anyen. So kounye a la m di m trè byen wi matant kòman w ye? Wi mezanmi frè Renel rezon k fè m rele w la m fè yon rèv m wè m an dèy so men fè e be careful. Matant mwen toujou ap fè rèv mouri. E sa k fè matant mwen, lè m wè l m salye l de lwen ase w m pa vle al w ba l akolad la epi l gentan wè espri m, w konprann so, m salye matant mwen de lwen. M di bon matant, men bòlèt la bò isi a 90 milyon dola, poukisa ou pa fon rèv ou ban m boul yo? Oh mezanmi se sè legliz m ye m di wi m konnen sè legliz ye men Bondye pa vle w mouri pòv Bondye pa kab ba w rèv lamò sèlman on dyab ki nan tèt ou so mezanmi tanpri pa bay nenpòt moun nimewo telefòn ou ou wè matant mwen la m pral chanje nimewo telefòn ou pase chak wikenn li fon li fon rèv ayisyen toujou ap fon rèv epi Ayisyen pa janm fon rèv poul di a m fon rèv menn a atis menn m wè w fon rèv menn m wè w achte yon kay wi menn ayisyen pa janm fon rèv poul di a monchè m fon rèv menn a ou pat gen papye m wè imigrasyon voye papye a pou ou wi ou konprann ayisyen an pap janm fon rèv poul di a monchè e m wè m fon rèv m wè ou pat gen travay a ou jwenn travay wi Ayisyen pa janm, ni moun legliz yo, bon bon moun legliz yo pi mal toujou, yo toujou fon rèv ou gen pèsekisyon. Ayisyen toujou gon rèv, e kankou tout rèv negatif yo, tout rèv negatif yo se ayisyen ki genyen, ayisyen gen tout rèv rèv negatif. Lòt la rele li di, mezanmi, m fon rèv, m wè, ou konprann, m an dèy. M di matant, si w an dèy, ou konprann, valè moun ki gen nan fanmi an, poukisa se mwen w rele? Kounye a la mezanmi, menm soti m pa ka soti, m nan twalèt la, m kache la, m pa ka soti. So, Nopen nan bon se vre pou ou bay moun minit Ayiti, men, anvan w al sou nopen.us oubyen w ale nan Cam Transfer oubyen nan Unitransfer, Anvan ou bay moun be careful ki moun wap bay minit ayiti ok paske ayisyen toujou gon rèv negatif tout rèv ayisyen ayisyen pa janm fon rèv poul diw m wè wap rive ou konprann li pa janm fon rèv poul di a m wè wap rive a monchè ou m fon bèl no rèv ayisyen se swa ou mouri oubyen yo pete fyèl ou oubyen l fon rèv yo kale w oubyen yo fon rèv yo revoke w Mezanmi mezanmi silvouplè si mezanmi silvouplè Pri edem priye pou matant mwen poul fon rèv ke frè Renel gen nan loto a on a se m raze la on bil yo peye men on bil yo on bil yo poko on bil yo poko ka peye janm vle yo peye a so silvouplè mezanmi lè nap fè rèv pou frè Renel tanpri fè bon rèv antouka. M te vini pou m di nou mezanmi, si w gon moun nan fanmi w k ap fè vye rèv, di l kenbe rèv sa yo. Epi, lè w ap voye minit bay moun Ayiti, be careful ki moun w ap bay, w al sou nopen pou bay moun minit. On gen moun e dyab, on e dyab yo ye. Antouka m fè videyo m, fè videyo pa w, Ayisyen an toujou gon vye rèv.